rele m, mwen panse se Dibango a. Mwen panse se Dibango ki ap rele m la di, an, e ou menm ki te fè video, ki te fè video ban m repons la, e. Men, mwen, si Dibango ap rele m, nou pral gen yon gwo pwoblèm, paske mwen menm m pa pale franse menm. E Dibango ap pa pale kreyòl. Nou pral bizwen pran yon apèl yon lòt moun pou moun nan ka tradui pou nou. Tèt chaje, Jezi, gade pwoblèm. Wi, nou menm, mwen menm nou ap joure m. Epi Dibango a, o, 1600 moun anba live li. Epi Dibango a jwenn tout kantite kado. Epi kiyès ki ap voye kado sa yo si pa Ayisyen ki ap sipote l? Ou konprann? Humm. Wi, epi li pa menm Ayisyen, la pa menm konprann kreyòl. Bon, tèlman Ayisyen yo ap pale avèk Dibango an kreyòl, e li gen tan pou li aprann kèlke pawòl an kreyòl deja. Ah, li aprann wi! Ou pa t konnen sa? Li aprann di kalanbè. Ou poko apa de sa? Kreyòl gen tan, Dibango a gen tan aprann kalanbè. M pa konnen si li konnen ki sa vle di kalanbè, men li aprann pale sa wi. Li aprann ke se yon betiz, jan l ap pale la wi. Cheri, mennaj mwen pa janm pale kreyòl avè m. Se sèlman anglè. Frè m, men, bon, si nou fèk kòmanse renmen, sa se yon lòt bagay, ou konprann? Men si ou gen yon bon tan ansanm avèk fi a, ou e fi a, sa se fi a ki ou kapab fè yon vi ansanm avè l, fòk ou di l konsa e pou li kòmanse aprann kèlke pawòl an kreyòl. Ou konprann? Paske si nou ap vini gen yon pitit, ou konprann? Fòk pitit sa konnen kilti peyi ou. Fòk pitit sa konnen lang peyi ou. Ou konprann? Yon lòt ti bagay ankò. Mwen vle di yon lòt ti bagay ankò. E nan sans de ti video sa mwen te fè. Moun ki pat la anvan, moun ki fèk rive nan live la kounya, mwen te fè yon ti video. Mwen te fè yon ti video sou paj TikTok mwen kote mwen di konsa m se yon Ayisyen. Men mwen pa di l kòmsi a pwòp bouch mwen, mwen pa di l a bouch mwen, mwen pa di l kòmsi pou fawouche Ayisyen, ou konprann? Mwen te fè yon video sou paj mwen kote mwen di mwen se Ayisyen, men sa se yon vwa de yon Ayisyen ki gen anpil moun ki pran vwa sa, yo fè video pa yo. Yo fè video pa yo. Mwen menm, mwen jis pran ti vwa la, m fè video pa m la. Yon ti video kote mwen di konsa m se yon Ayisyen, mwen gen prèv wi, men ni. Mwen montre drapo a. Bon, moun yo tèlman joure m. Moun yo tèlman joure m nan video sa yo, ou pa Ayisyen, sesi sela, ou pa gen dwa, sesi sela, ou konprann? Ok. E, ban m pale yon ti fen bagay la. E, genlè se sèl Ayisyen, mwen poko wè sa nan mond la, m poko gen enfòmasyon sa. Si nou menm, nou gen 400 moun nan live la, nou gen 450 moun nan live la, si nou menm nou gen enfòmasyon sa, nou mèt ekri m anba live la, nou di wi, mwen konnen, mwen gen enfòmasyon sa. Mwen poko konnen yon lòt peyi ki pa renmen lè moun pale lang pa l. Sa se premye fwa m tande koze sa. Se sèl Ayisyen ki mwen tande sa wi. Yo pa renmen lè yon lòt nasyon pale lang pa yo. Yo pa renmen lè lòt nasyon renmen yo. Yo pa renmen lè lòt nasyon apresye yo. Sa se premye fwa m tande sa nan mond la. M poko janm konnen sa non. Ki gen lòt nasyon ki pa renmen lè yon moun ba yo love, renmen yo. E wi, e Sendomeng wi. Sendomeng ki renmen nou. Gen yon lòt moun ki di m konsa. Gen yon lòt moun ki te fè m yon kesyon konsa. Poukisa ou pale kreyòl, kisa kreyòl enpòtan pou ou? Zanmi m yo, mwen poko panse avèk repons pou kesyon sa non. M poko panse avè l, m poko, mwen ka bay plizyè repons pou kesyon sa, men m poko panse avè l. Tande? Te gen yon moun ki di m konsa, oh, poukisa w ap pale kreyòl la, kisa sa itil pou ou? Mwen poko panse nan repons la, mwen panse m kapab fè yon videyo pou mwen reponn nèg la pi byen, pou mwen reponn misye a pi byen, men nan moman kounya la, sa ki pi vini nan tèt mwen, se ke kisa li itil pou mwen, kisa kreyòl itil pou mwen. Bon, pou mwen menm li itil anpil, pou mwen menm li enpòtan anpil, mwen gen mari m ayisyen. M gen mari m ayisyen. Pou mwen menm se yon bagay ki trè nòmal, ki nòmal anpil. Pou mwen aprann kilti m peyi mari m. Pou mwen aprann lang peyi mari m. Ou konprann? Pou mwen menm li se yon bagay trè nòmal. Epi, talè nou ap vini gen pitit, mwen menm avèk mari m, sa vle di mwen menm m pa gen dwa aprann kreyòl la. Talè m ap gen yon pitit, m pa gen dwa montre pitit mwen kilti m peyi mari m. Sa vle di paske m brezilyèn, pitit mwen rete sèlman konnen sa k pase Brezil, li pa konnen kilti m Ayiti. Talè m ap vini gen yon pitit pou mwen pa di pitit mwen, men kilti m papa ou, men lang papa ou. E pitit mwen, èske ou konnen Ayiti se premye peyi ki pran endependans? Èske ou konnen Ayiti se premye peyi ki goumen, ki batay pou esklavite la, ki chanpyon sou esklavite la? Èske ou konnen enpòtans Ayiti genyen pou tout lòt peyi? Li pran endepandans la sou esklavite. Èske ou konnen enpòtans? Talè m pa ka pale de Ayiti pou pitit mwen. Talè mwen menm, fòk mwen rete sòt, m pa konnen kilti m, peyi mari m. Wè nou menm, nou pa konnen sa k bon. Nou pa konnen sa k bon menm.